Oh! Genlè nèg sa ki wè m lòt jou li pete kouri a wi. Mwen misye ap tounen de zòm pèdi. Oh! Oh! Sa w gen konsa ti jèn? M panse m twonpe wi men ou k pran madanm mwen an menn. Madanm ou? Kòman madanm ou an rele? Oh! Madanm mwen an? E Samantha li rele wi! Oh! Kalme w, kalme w, kalme w. Kanpe, kanpe, kanpe. M konnen sa. Menm mwen m konn gen koulè tou men m pa panse w ka gen ide pase. So ou konprann? So m wè demwazèl la nan lari, li pa di m si l gen mari, ou konprann? So m ap koze. So m vin renmen, so m pa t konnen si e madanm ou bòdè m. Si w gon pwoblèm frè m, e pa madanm ou an pa bon menn. So si ou gon madanm l ap twonpe w. Oh! Madanm mwen pa bon nèg! Gade tenten! So menn, a tout m ap kalme w konsa menn, m konnen ou gon ti alkòl nan tèt ou vre, w ap tire boutèy menn. So vini non menn. Se nou toulède, nou toulède fanm nan blo wi papa. Lòt jou fanm nan kite m tou wi papa. Oh! Enben blofè manzè ap mache blofè moun menn. So, enben e kòb mwen li te fin manje pou l ale menn. Se vre wi. Wi, so chita non menn, pou nou pale papa. Mesye. Oh menn. Bon sa k fè m mal la menn, manzè trete m mawozo menn. E kòb manzè t ap manje tou wi menn pou l fin ale wi nèg. Nou pa ka al nan kont pou yon fanm menn, nou pa ka al nan kont pou yon fanm so e n ap relax nou ansanm menn, n ap byen epi lè fanm nan wè nou li ka wont. Ou konprann menn? Wi nèg, m konprann wi nèg. Ebyen antre non menn, kòm ou gentan chaje menn, m fò relax mwen la, e janjan m ap veye ki fè m fon ti chita la toujou, m menm gentan dòmi la menm wi. Ah mesye, m fon jan m blofe mawoso a, m bo sou li, m ta bay pran pil kout boutèy la. Se kounya, se kounya fanm nan pral énève, misye kite. Menm si m konnen kanpe a pa bay, ban m fon skal la mesye. Sa pa enkoni mwen non. Sa pa ka pa Jessica menm. Ban m rele. Jessica! Kiyès k ap mete m sou wout mwen konsa? Pou m al kote l menm? Poukisa w ap gade m pa pou monte konsa? Ou gon bagay pou di? Wi, m pa janm wè w. Yon moun rekonèt, ou pa janm wè m lan. Oh, Jessica, e pa ou menm? Oh, ou genlè twonpe. Valè moun ki rele Jessica. Oh, Jessica, love you wi. Ah, ta sanble yon non m konnen wi. Konnen w apre kiyès? Oh, ou menm ankò. Tout kote m pase w nan kò m. M kite kase a pou ou, tout kote m pase ou nan kò m. Poukisa? Epi tou, poukisa w kenbe m la? Cheri, silvouplè ban m 2 minit nan ti tan pou jis m esplike w yon bagay. 2 minit? Li pa fasil non paske m vrèman prese. Please, tanpri eseye konprann mwen. Non, m pap ka rete. M prese. Se vre? Wi. An palan de sa, Jessica, koute sa m ap di w la byen. E, a plizyè repriz m kanpe la, m ap swiv ou, men akoz m pè karaktè w, m pa konnen sa k koz sa, koz m rele w jodi a la, m wè w vin kote m. Sa k pase menm? Kòm sa fè yon bout tan nou pa wè, ou rele m m kanpe. Bon, m byen kontan ou konnen sa tou, nou gen lontan nou pa wè. Men so, m vle mete w alèz de tout santiman m gen pou ou jodi a la. M pa konnen si w ka eseye konprann mwen. Santiman? Santiman de ki? Sa vle di santiman m gen pou ou a, m vle pwouve w ke m renmen w avèk tout kè m. Ou renmen m ak tout kè? E m kwè m di w deja m gen mennaj. Sa k esansyèl la non cheri, sèl sa m ap montre w ke m renmen w avèk tout kè m. Sa w ap di m ou gen mennaj la, m pa anvi konn bagay sa. Sa vle di m ap pwouve w ke m renmen w avèk tout kè m. Oh, ou serye de sa w ap di a? E blag mwen w ap fè la? Cheri, poukisa w di e blag m ap bay la? Bon m pa Toto. Ah, mwen plis ke Toto. Ah, se tan w ap fè m pèdi la, kite m ale. Mesye! Dema te poko fè zewo la non. Damn mesye! Jounen an poko kòmanse pou mwen non. On ti kòb m fè avan yè, m vann on pyès moto, m boule avèk fanm nan. Ah, on sèl kote a pa bon mwen non, ban m repliye pou m wè kijan sa ye. Sa m ta fè la? Ban m ret poze toujou. Ah, bò a, bò sa genlè pa bay anyen non. Malgre pou la premye fwa m fè swit sa. Ah, ban m poze toujou. Kèt, kote m ta fè la? Anwo oubyen anba? Ban m fè anba. Oh! Gade yon rabòday k ap vin pi ba. Oh! Ala kou misye ap klere. Nenpòt jan sa ye fò m fè l menn. Fò m bat yon plan pou misye wi. Janjan, ou sou bras. Yo, tann mwen la m di w bagay. Sa pou Felikè sa fè? Ban m tann li. Sa k gen ti frè? Ou pa nèg bwa non nèg. Non e pa nèg bwa m ye non frè. Pase m ap pase. Bon poukisa kesyon sa tou? Ou gen anpil chans wi menn. Anpil chans kòman sa? Se vye m vin achte la wi frè. Yo, depi anba menn, de nèg ap rapousib ou menn. Sak nan kou la nèg yo bezwen wi. Se vre bòs mwen. Gen yon bon nèg ou ye bòs sa. Yo menn, se nèg bwa m ye menn, m la pou m jere tout nèg menn. Se vre bòs sa. Ou konn sa m pral fè pou ou la menn. M ap kenbe l pou ou, ou mèt ale lè w rive pi ba m pral pote l ba ou. Ah, m t ap remèsye w anpil wi bòs mwen. Ban m ede w m fè pi rapid pou ou menn. Ou fini bòs la, kòm ou di m se la w rete, lè m pase m ap pran l. Ale menn mwen ale, m sove lavi w menn, mwen ale. Anben ok, lè m pase m ap pran l bòs. Pa pwoblèm. Ayayay. Bon lage pye. Ah, m tchwe, m tchwe mawozo sa menn. An bon telefòn mwen non. Manti. Woy! Mesye, misye pi rèd pase m. Gen fè pase fè mesye, gen fè pase fè. Misye resi koupe m wi. Damn man, ban m rapousib misye. Mezanmi gad on istwa, gad on listwa. Mwen gen 2 zan m ap chèche 29 fevriye pou m fete anivèsè m pa ka wè l. Men li, men li, nan tan lontan, chak ane, m te konn wè 29 fevriye m fete anivèsè m. Men kounye a m ap chèche l m pa ka wè l. Yo bloke tout bagay nan peyi sa. Nan tan lontan ou te konn fè gaz nan chèl. Kounye a se nan galon jòn. Kounye a menm laj moun yo bloke tou. Sa vle di ke laj mwen p ap moute. Bon, kilès k ap sonnen mwen la? M te gen randevou. Alo? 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 Bon, bon, men li, men li, menm apèl yo bloke. Yo bloke, men li. Bon, kote Titanik fè la, hein? Bon, yonn nan yo prale chita la. Titanik p ap chita nan kay la. Nayou ankò, m pa konprann jenn fanm sa menm. Nayou konn se yon demwazèl li ye wi. Se tanzantan soti, tanzantan soti. Bon, m ap tann li vini. M ap tann li vini. Si te li granmoun kay la pou m konnen. Mesye, kot tonton m fè la? Yon bagay yo voye mwen, men m bezwen fonksyone sou li, m pa ka fonksyone. M ta renmen konn sa k fè sa, m pa ka fonksyone. Sa k fè sa? Bon, ti kannik pa rete pa pou ti kannik wi! Ti kannik! Mèsi tonton! Vini m ba l yon ti kannik. M ap vini tonton! Men mwen tonton. Frè kèm bon don la on chita. Wi tonton. Pou m pa Bondye, pou ki rezon w met ajenou nan pye m la? M pa kapab menn, m renmen w, m pa ka soufri ankò vre. Epi si w wè sa w poko janm fin soufri non. Donk kite m pase tout tan m ap soufri konsa. Jessica, m renmen w Jessica, fon ti danse tanpri, m ap marye avè w cheri, tanpri, cheri, oh Jessica. Ou bè ou ye menn? Yo, yo, yo! Yo, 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 yo! Mesye, ti mawozo a wè kou a wi. Kèt mesye. Yo, yo, m anfòm menn. M anfòm. Sa k pase, sa k pase? A m anfòm monchè, m anfòm. Sa k pase bòs mwen? A monchè, Rastaman pa. A kenbe pou mwen monchè. Non, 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 m anfòm. Rastaman pa vle Rastaman, m anfòm. Kote w pran pap nan? Pou mwen wi papa. A ou konn bay yo menm. A monchè, kòm m wè se yon bon grenn ou ye menn. A ou ka nan baz la, ou ka nan baz mwen an. Kòb pou achte m non menn. Monchè, Rastaman nan Rastaman menn, nan ki san de kòb sa? Chak kou m fè se lò. Ou konnen sa menn, men si nou mete tèt an nou ansanm, n ap kraze yon katye monchè. Men sa n ap fè menn? Monchè, kontak. Enben, ban m di w non, ou bon grenn ou ye monchè, m pa ka kite w non. M gon ti kote anba la, an nou al bwè de byè anba. Bon depi matant ou voye laf tòf sa ba ou, sèl ladan ou rete tout la sent jounen ou tchik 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 wap pikey. Pa pa gen moun ki ka wè w nan peyi a. E pa vre? Wi tonton, yon bèl ti bagay li ye, sa bèl anpil m renmen tonton. On bon bagay matant mwen fè pou mwen la wi tonton. Li fè yon bèl ti bagay pou mwen malgre m poko wè kote m ouvè la toujou se ou pral moutre m. Sa yon bon ti modèl bagay ansyen bagay ki te gen lontan yo wi tonton. Se ou pral moutre m kote m ouvè la. Sa w pa ka ouvè? Ah bon tonton m pa ka ouvè. Ou pa wè se chaj li pa gen nan chaj pou mete l pou ka gade fim sou li. Kounya konbyen to kòb map peye tonton pou yo chaje l? Ay chaje l kot ti pyè anba. Anben ok tonton m pral mete l. Bon ti kanni. Mèsi tonton. M te gen sa pou m di w hein. Wi an nou pale non. De pa manyen m pa ka konprann la yo nan kay la non. Bon. Son ti. Tonton genlè gon ti on ti bagay anba la m poko konnen non. Hein ti kanni. Ou konn poukisa m rele w la la? Wi tonton. M wè m pa ka gen kontwòl la yo andidan kay la. Wi tonton. M ap mete w venye nan yo pou mwen. Wi tonton. Tout kote w wè l fè pou rawoze l. Wi tonton. Pase fò m konnen sa nan yo ap regle nan. Pase m konnen lari a danjere anpil. Menm mwen m ta renmen konnen vre wi tonton. Pase sèl vye kouzin m sa m genyen. Se li pou banm kèl 25 goud tonton men sa voye mwen depi maten li pa gen chay. Fò lay nan chay tonton. Pase mwen yon kote m chita m pa ka sòti. Wi tonton. Pye yo pa bon, senti a pa bon. Se pa mwen tou fè a. Nayou sou kont ou pou veye pou mwen. Pase fò m konnen Nayou depi ti piti wi Nayou nan menm. Manman l mouri kite l nan menm. Se pa kounye a pou Nayou konnen pou l ap vin banm pwoblèm andidan kay la. Se pa manti tonton. Fò m veye vre. Fò m veye. Ebyen pa gen pwoblèm pitan. Pa gen pwoblèm. Wi. Dosye a nan men w. Wi tonton. Enben, m fin avè w wi. Wi, tonton. Enben, ti rès mwen jwe yo pou mwen wi. Pa gen pwoblèm, pitanm. Enben, oke, tonton. Depi w mete w la pou mwen wi. Men maten m wè chèlbè wi. Oh, pitanm. Pa nan ti restoran anba a, patnè pou m ale, pitanm. Nèg yo fè tyans lan pou mwen, pitanm. Ah, monchè, m mòdò. Mwen chaje m wi, tonton. Enben, degaje w, pitanm. Wi, tonton. M ap fè sa w di a. Wi, m ap fè l. M ap tann Nayou vini. Wi, tonton. M ap tann li la. Wi, tonton. Oh, mesye, kote m pral wè patnè sa la? Sèl misye ki ka ede m nan fason sa la. Desann pli ba m gad si m wè l non. Eh, mesye, m kwè misye nan kwanna nan lè sa. Kite m tcheke lakay misye si m pa wè l tou wi. Yo sa fè lontan m pa wè w menn. Sa k jere menn? M bezwen ijan, m bezwen ijan wi nèg. Enben, si w bezwen m, m va pran chèz pou ou. Ann fè sa vit non. Paske m prese nèg. Mesye, ou kwè konsèy sa m bezwen an misye ap ban m yon bon konsèy mesye? Kèt mesye. Wè sa men pot la man wi. Kèt. Banm fon ti chita la. Kèt mesye. Lòt jou m manke fon telefòn la wi. Kèt banm misye m avèl gentan fin koul non bon nèg li banm ti kinanm. Kèt mesye. Gad on bèl nana. Men karaktèl pral fèm ba kare sou li. Fuck man. Gad on bèl das sa ka fè pisin man. Pou di se pa nan wout sa manmzèl fè mesye. Kite m swiv toujou. Kèt mafya byen jwe wi. Ti jwèt pou mwen. Anmwey, granm maten sa, vòlè nan lari, bag pa m ladan l, telefòn mwen ladan l, lajan m ladan l, anmwey! Pale non men paske sot sot m ta vle soti la men se pou mwen la map oblije tande w men pale avè m. Monchè konsèy, konsèy m bezwen nan men w la, yon konsèy m bezwen nan men w la wi nèg. Pale avè m sak pase menm. M konnen m la pou ede tout moun, pale avè m. Monchè se pa anyen non nèg, se yon fanm mwen te gen, m te nan kay ansanm avè l nèg. Fanm nan twonpe m nèg, e fanm nan te vin arive kite kay la nèg, e m renmen fanm nan e m pa ta vle pèdi fanm nan nèg. E m pa vle pèdi fanm nan. E ou k pou di m kisa pou m fè nan ka sa. E a fè m mete yon konsèy nan men w la. E ou menm ki ka ban m yon konsèy nèg patnè pa m ou ye, vin gade kisa w ka di m nan ka sa. Monchè, ou wè sa m ka di w? Ou wè kesyon sa ou poze m nan, li gen 3 faz. Premye faz la, si fanm nan te renmen w, li pa t ap janm twonpe w. Se pa manti vre non nèg, se pa manti. Epi tou menn, si w wè manzè chwazi kite kay la, se paske li gen yon lòt moun ki enterese l ke ou. Nan ka sa menn, kòm m ka konprann, ou te gentan abitye ak moun yon fason, ou poko janm ap bliye. Men nan ka sa, ou konn sa w pral fè, ou pral eseye gade si w ka kòmanse bliye manzè depi jodi a. Gon pawòl ki di menn, renmen moun ki renmen w. Malgre m ka konprann ou te renmen fi a se vre, men li menm li pa renmen w. Sa petèt ka koz ke se moun pa w la ou poko janm twouve. E fè rechèch toujou monchè, ou gen pou twouve moun pa w la kanmenm. E nan lè w ap twouve moun pa w la, e se lè sa ou pral konprann ke moun ki te nan men w lan, se pa te vrèman moun pa w la. Se pa manti vre non nèg. Genlè manzè fè plizyè nèg sa wi menn. Kòmsi mwen menm ki tonbe nan cho sa. M oblije al nouri kòm monchè. Monchè ou wè e medam 2000 sa yo menn. Ou konn kòman yo fonksyone? Pou gò janm bat pou mete w nan yon sitiyasyon pou li gen kontwòl ou menm. Li pa bay konprann ke se viv ou vle viv avè l non. Ou konprann? Si w maten an la ou ta leve a 100 dola nan pòch ou, ou chwazi ba li 80 ladan l, li p ap konprann kòmsi se vle ou vle viv avè l non. L ap konprann ke se paske ou mawoudjèdjè k fè w ou peye tout kòb la. Ou pa konprann non. Ou wè lè ou se gason ye menm, ou pral mete w nan yon sitiyasyon pou fi a pa gen kontwòl ou. Paske lè fi a gen kontwòl ou, li fè w tout sa l vle, sa l pito. Men lè l pa gen kontwòl ou, l ap mete w nan lòt sitiyasyon, kounye a se li k ap chèche gen kontwòl ou. Ou pa konprann non? Li p ap panse ke se viv ou vle viv avè l ou renmen l non. Se pa sa l ap met nan tèt li non. Epi tou, pa janm bat pou kite fi a konnen malè w, ni lè w razè, ni lè w gen kòb. Se pa manti non frè, manzè boule anpil kòb mwen wi menn. Yon bagay konsa l ye tou. Epi pa janm gate fi a avèk yon pakèt kòb oswa ou mete fi a nan yon nivo ke ou menm ou pa ladan. M pa konprann sa m vle di w la non. Se ou gason, se ou k ap travay, toujou bat pou nan, m ka konprann ou ka toujou fè madanm ou bèl, ou ka toujou ba li ti sa li merite, sa li bezwen. Men toujou bat monopòl la se nan men w li ye. Si w achte yon sandal 500 dola met nan pye w, ou menm fò w achte yon 1000 dola met nan pye w. Ou konprann tout bagay ou bay fi a epi ou menm menm ou toujou rete enfreyan. Sa vle di ke lè l wè ou fin fè l bèl nan yon nivo, se yon lòt nèg l ap jwenn, l ap wè ou pa bon pou li. Li p ap konprann se ou ki fè l bèl non. L ap jwenn yon lòt nèg, l ap di w sesi pou sela ba. Oubyen ou ka pran fi a nan yon sans, ou mete l nan yon lòt sans, ou menm ou toujou ret nan sans li te ye a. Moun nan pa bay konprann se paske w renmen l non. L ap kon li rive nan nivo ou mete l la, l ap di w ou gentan pa kanmarad li, ou gentan pa may li, kounye a l ap chèche lòt moun ki may li. Monchè, kòm kou a gentan rive w, se premye chodyè ki moutre w separe, m pa ta swete ou kite yon dezyèm kou rive w konsa ankò. Monchè se gason w ye, met gason w nan gason w, moute kanson w, epi pa kite renmen an, m ka konprann ou te renmen l vre, pa kite l pote w ale, pote w ale, epi gade si w ka kòmanse eseye bliye manzè. Epi se aprè ou pral konprann pouki. Ebyen, mèsi anpil wi nèg anm. Tout sa w di yo se reyalite yo ye. Mèsi anpil pou konsèy yo. Bon, kòm m pa t twò vini m te rete, m te gentan pale ansanm avè w, m te di w m gen kèk ti aktivite m pral fè. Bon, nou ta swete yon lòt fwa ankò. Ebyen, panse ak sa m di yo, frè m. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm non. Ah se timoun 2000 sa yo menn. Si yon moun, yon gason ou pa byen plase tèt ou sou zepòl ou, ah monchè, ou la, ou son moun kòmsi k ap mache sou tèt de pye w anlè. Paske depi ou wè ou nan timoun 2000 sa yo, se tèt chaje. Kòm m te gen m soti, m ap tou soti tou. Non cheri se pa vòlè non se valiz sa m pote pou ou. Woy, èske yo pa gentan pran anyen ladan l mesye? Gentan pran anyen nan li non, se senp m pote l pou ou. Cheri, fò w gentan ale, m ta renmen konn non w wi. Tilaskè. Yow, m ka gen nimewo telefòn ou? Pa gen pwoblèm non. Ebyen Laskè, n ap pale. Bèl plan. Kèt mesye. Gad on junkie k ap vin anba. Kèt. Kanmenm m bal monte on fo fim ansanm avè l la. Kolòn, kolòn, bal, silteplè. Pou lè w ka fè yon ti chita la m esplike w yon bagay men. A men pa gen danje non frè. Yo men mwen men ou mèt di m sa w di m nan. Yo nan sa m pral esplike w la men m pa konn si w ap ka ede m non men. Men pale cho non men m prese wi. Yo an palan de sa men kòm m wè se anba w soti men. Ou pa vin avèk yon bèl ti grenn k ap desann la men. Ebyen men, kòm gen plizyè mwen k pase devan m nan, ou ka di m kòman l abiye, m ka gentan wè kiyès menn. Se yon bèl ti pitit kout menn, li met yon ti bòt nwa, yon ti valiz nwa nan men l, yon rad a flè sou li. Ah ok, jwè, m wè kiyès wi, men nan ki sans m ka ede w la menm? Yon bèl ti valiz nwa nan men manzè, so jis w ap fè kòmsi w ap pase, w ap pran valiz la, w ap kouri ansanm avè l, w ap al tann mwen devan an, aprè m ap pran pòz m kouri dèyè w, m ap pran valiz la, m ap pote l ba li. M sèke n ap moute yon fo fim epi pou m ka gen aksyon an epi n poze. Epi pa gen pwoblèm non min, kòm w wè pè ou gentan kreve sou fanm nan. Mwen kreye fason an pou ou. Jis min m ka kreye aksyon an pou ou wi min. Yo anben pa gen pwoblèm fò nou jwe pou nou genyen wi frè. Pa gen danje non frè. Piti a byen jwe fòm tcheke piti a wi. Damn! Li pa ka konsa non. Chak fwa m sonje kòb sa menm damn m pa santi m pa moun. Sak pi rèd nan game nan la pa kay bò kò anyen pa mache yo di m. E m te pòtoprens m fenk vini la m pa vin pou lapè menm. Bon mesye, ti a mande m konsèy. Jan m konnen m fòkè. Se kòb n ap pran nan men l. Kòm m wè fason l parèt la, m wè se yon inosan l ye tou. M jere l kanmenm. Medam 2000 yo pa bon vre men. Ah, ban m tcheke nèg yo pi ba. Wè la, jodi a m pa vin fè kòve nan game nan la menm. Wè m sot Pòtoprens la, kote m jwenn misye fò m kill li. Daprè rechèch m fè, analiz m fè, yo di misye toujou renmen pase nan lin nan. Wè la, fò m fin kill misye epi m tou repliye m back Pòtoprens. Ay pa vin fè kaka la, m pap fè l. Mwen menm, nèg pa konn bon sou Jason menm. Wè la, twòp tan kòmanse pèdi la. Wè la, m pa vin pou lapè jodi a menm. Fò m fin akonpli misyon epi m tou repliye m back. Wè la, mwen avanse pi devan, mwen gade si m ka kwaze misye. Ase m pa vin fè kòve la menm. M pa vin fè kòve la menm. Mesye, tout sa yo se move sin wi men. Yèswa m fè yon vye rèv. Rèv la fè pè. Kòm m pa pè lwen non, m pa t sipoze soti jodi a menm non. Kòm m p ap rive lwen, kot ti mesye yo m prale m ka tounen ba. Ban m gentan rive m ka retounen. E pa misye? Ah ok, m kwaze l la. Wè la m pral repliye m la. Banm tann kaka vini la. Ah, m ap repliye m la, m bon sou kaka. Wè la, m ap tann, m ap tann li pase la. M bon la. Sa w ye apa? Nou kwaze. De mò pa konn kwaze men de kretyen vivan kwaze. Sa k pase? M te di m t ap rive sou ou. Bòs la, talè, ban m esplike w, ban m esplike w sa k pase a. Talè. M pa nan pale anpil avè w la menm. Wè la sa m vin fè a se li m vin fè la. E, poukisa w ap kouri la? Apa w ap kouri? M pa di m t ap rive sou ou. Apa w ap kouri? Kenbe sa nan mitan w.